byenveni sou chanèl La Mise O an kreyòl la. Nan ti videyo sa jodi a mwen pral moutre nou kijan m te fè zonyon mwen te fri pou m mete sou anbègè a. Pou nou kòmanse n ap bezwen 2 zonyon, 2 zonyon sa yo se nan jaden m yo soti, nou ka wè tèt la, e sa se nan makèt, m mete sa sou li pou m fè yon ti degi. So 2 zonyon avè ti degi a, n ap bezwen yon ti diven. Si nou pa gen diven an, sa se diven sa m ka itilize. Si nou pa gen diven an, nou ka rele sa ki, nou ka mete sa ki rele red wine, red cooking wine. Men si nou pa gen sa, se diven wouj la nou gen, nou ka itilize l. N ap itilize yon ti lwil doliv, epi n ap bezwen yon ti pwav avèk sèl. Ok, ann kòmanse ti videyo sa. Ok, pou nou kòmanse, mwen gentan kale zonyon an, mwen lave l tou. Kounye a, m ap pran l. M t ap pran sant sa m grandi a. Li gen menm sant. N ap koupe l, nou wè m pa koupe yo ni twò gwo, ni twò piti, ok? Pran tan nou, koupe zonyon an. Si nou poko, silvouplè al swiv nou sou Instagram, Facebook, Twitter. M ap kite tout lyen yo anba videyo sa. Gen de lè sou Instagram, m konn post kèk foto sou story mwen anvan mwen lage videyo sou YouTube. Gen de lè tou m konn post kèk bagay, m mande nou kesyon tou. Si nou gen chans, al swiv mwen sou li pou nou ka swiv tout sa m ap fè. Sou Snapchat tou. Ok. Ti anbègè sa si tèlman te gou, lè m di nou li te gou a. Epi gen yon moun ki mande m si yo fri l anbègè a nan ti lwil, si l ap kraze. Non, li p ap kraze. E nou pa bezwen mete ze pou nou kenbe l tou. Pa, sèlman pa fri l tankou yon vyann n ap fri, mete yon ti kal lwil pou anba pa chèch, men li p ap kraze. Ok. Lè kòmanse fè fredi kote m ye a, mwen pral fè videyo sa pou nou, men m ap fè bègè a anndan lakay mwen. Lè fredi a kòmanse. Ok. Nou wè jan m rache l la? Ban m montre nou. Kounye a m ap kontinye rache rès yo, annapre m ap montre nou kijan nou pral fri l la. Pou nou kòmanse, mwen ouvè fou mwen sou medium high. M ap kòmanse mete 2 gwo ti kiyè lwil doliv la. Ok, mwen p ap itilize plis ke 2 gwo ti kiyè ladan. Kounye a w ap pran zonyon an. W ap mete l. Ok. Kounye a m ap kite l fri jiskaske zonyon an kòmanse chanje koulè. Lè m rive sou pati sa, m ap retounen pou m ka montre nou. Men poko mete sèl ladan. On bon 5 minit gentan pase, m ap montre nou kijan zonyon an ye. Men li poko fini, m ap kontinye kite l kwit toujou pou koulè a ka chanje plis toujou. Men fè atansyon pou nou pa boule l. Se sa k fè tanzantan m ap vire l konsa pou nou pa boule l, ok. Ok, kounye a m ap pran diven an, m ap lage on bon 2 ti kiyè diven ladan. Nou pa bezwen pè, alkòl la ap kwit nan diven an. Depi nou mete l nan zonyon an, l ap kwit, dife a fè l kwit, ok. So nou p ap sou lè nou manje sa, alkòl la ap kwit nan diven an. Kounye a m ap mete on ti sèl. M ap mete pwav tou. Ok. Kounye a m ap kite l kwit toujou pou on 2, 3 minit. Ok, sa se fen videyo sa. M ap montre nou kijan li ye. Nou wè l. Nou ka mete sa sou anbègè, jan nou wè m te fè a, oswa nou ka mete sou steak. E lè yo fè vyann bèf griye sou recho a, nou ka mete l sou li, nou ka mete sa sou anpil bagay. Apre sa, jan m di nou an, si nou konn fè sa, kite yon kòmantè anba pou mwen. Si nou konn itilize diven lè n ap kwit manje, fè m konnen anba. Jan m di nou an, nou pa bezwen pè itilize diven lè n ap fè manje konsa, paske alkòl la ap kwit ladan. Ok? Silvouplè, pa bliye abone avèk chanèl la, pataje videyo a tout zanmi nou, tout fanmi nou. E ban m yon pous up si nou renmen videyo sa. Apre sa, mèsi anpil anpil paske nou gade videyo yo. Epi, I love you for watching. N a wè nan yon lòt videyo. Bye bye.